Bon, mwen pral di patwon m sa, tande. M pral di Li vin ouvè baryè a. Kite n la pa vin ouvè baryè a. M pa ta ouvè l, non. E rès manje yo. The bò kwis pou plis sansasyon Vle menm sou po lejèman bò ti tap fè w santi w nan bwat bè w fè w santi w egziste. Epi a kilè lekòl la lage menm? A 2 zè. Men, prèske 4 è, 2 zè. Eskize wi. Kisa? Sa w gen? Bagay la wi. Ki bagay frè m? M pa kapab. Mete w deyò la menm, mete w deyò la, wè ap pale? Wè sa? Ah bon? Ayiti se bèl lanmè, se bèl montay ak bèl rivyè, se bèl plaj ak pye kokoye, bèl peyizaj ak bèl koulè. Ayiti se sant kafe k ap monte nan nen m lematen, se sant lawouze k fenk poze. Ban mwen sa sa ye. Ou pap kache m li? M pa ka gade l? Non, non, pa gade l. Ok, tande. Ok. Ban m gade sa ki ekri nan bwat la. Pou sa papi fache a? Humm. Se kesyon de Tonio, Tonio. Wè, wè sa k ap pase a? Wè sa k ap pase anndan kay la? Se sot lekòl avèk ti kal papye, se bagay ti gason, ti fi k ap regle. Tandiske mwen menm m mete yo lekòl, m ap peye byen chè. M pa ka nan bagay sa a, oke? M pa ka nan bagay sa a. So, si e ou k ap tolere yo, vo mye w pale avè yo. Kisa? Kisa ankò? M sot lòt bò a, m jwenn Taïcha avèk yon ti papye nan tete l. Sa m manke pran baton an? Dezole. Ou konn papi, ou konn jan papi jalou. M pap manje ankò non. M ap chanje non. M ap chanje non. Li pa wè si m ap vini, li kòmanse ap deplwaye l. Ah cheri, èske w panse e pale anpil la pral bay? Kisa w wè nan papye a? Kisa m wè nan papye a? On tonyo, tonyo, e klas te bon jodi a, m pa konprann, m pa konprann. Sa pa fè m byen. Sa pa fè m byen paske mwen menm m ap depanse, m ap. E ou ri sa? Sa w te wè nan papye a bebe? Tonyo, klas la te byen pase jodi a, m pa sonje sa l te ye. Tonyo, klas te bon, tonyo, tonyo. Kisa? Mwen kè m pran non fè kè m kase cheri pandan 7 an w ap pale anpil. E mwen menm, kè m pa fè m mal? Kè m pa fè m mal? Oh! Kisa? Apa y ale? Mezanmi, tanm nan ap ri m wi. Mwen gen chans sa chak jou. Gade, gade, gade. Se manmi ta ti ba nou ti ba anba li. E ji a m ap bwè wi. Men cheri m pa wè son pwoblèm li ye non si elèv la ekri kondisip li pou l di l klas la te bon pa e pou swa pa. Wè, wè, Pandan ke mwen gade depi maten m mande w pou mennen m fon ti sòti, ou prefere pale anpil pou sa. Bon kounye a e sou gate san mwen menm. Kounye a ou sou gate san pou ka bare pou yo. E pa kesyon de bare pou yo, se mwen bare kisa sa gen la. Ok, ok, al prepare w pou n ale. Ou mèt bay sa yo, al prepare w pou n ale. Met laptop mwen la. Al prepare w epi mwen m ap vini. Sew. Oh, gad yon pwoblèm mezanmi. Tèt chaje. Oh, mwen manmi byen bèl. Epi yo pa janm vle n sòti. Papi yo dwòl. Papi pa janm vle nou pran lari non. Wè, anfen. Men mwen pè lè mwen menm pou l fè yon soti, pou l al byen lwen, lè l al fè kèk jou deyò mwen menm pou m soti. Mwen menm m ap kraze kay la mwen. Sa e bagay ki gade w men manmi ap la, manmi ap ba l tout sa k pase anndan kay la. Ou kite kaki? Sèl sèl sèvant lan ki yon ti jan. Mwen m ap kite yo mwen menm. M pa ka ret la fèmen tout tan. Papi, sèl sa, sèl sa l vle nou fè se fèmen la. Ey, yon jou n ap deside non, yon jou n ap deside pou n di konsa n ap sòti. W ap touye papi. Ou t ap touye papi. M gon sèl dòmi nan je m la. M ap panse a yon bagay. Sa ye? Ti nèg la wi. Ti nèg? Ki ti nèg? Fè kòmsi w pa simen w. E yon ti nèg ki te ba w papye lè papi te rale papye nan men w lan? M p ap di w anyen avèk ti nèg sa. M p ap di w anyen avè l. Dayè m pa menm renmen fòm tèt li. Eh w ap pale e pa w la. Wè l bo ti gason. Manti bo. Manti. Ou pa konn moun ki bo. Li la bay ti gason achte m pap achte m. Se pou sa ou delekan dèyè sa. Mezanmi. E ou wè, bon, si m ta ansanm avèk timoun sa yo, kòman m pral mennen yo bay papi Paul? N ap mennen yo byen pwòp. Kòman? Papi ap byen renmen yo wi. E sèl manmi wi ki pou ta fè ti mesye sa M pa renmen jan manmi avè m, li twò vag avè m. M pi renmen papi menm lè l di avè m. Oh. Li bon, se vre men, li pa ka kenbe nou di di konsa. De tout fason, sa va gade m, depi m viv. Antouka, si nou vle fè nenpòt bagay, se nou ki responsab. Mes amours! Wi, papi! Viens. Dakò. Tout tan m bagay la isi. Papi tèlman gou. Ann ale non. Ou konn kisa l pral di? Papi. Pa? Chérie? Chérie? Waw! Fè w bèl konsa. Ok, mes amours, manmi a papi ap fè yon ti soti. M espere ke nou pa fè dezòd, nou pa fè m fache. Dakò? Wi, papi. Nou konnen m renmen nou anpil, pa vre? Wi, papi. Dakò, vin fè kalen pou papi. Ah, konn sa k bon non. Ok. Ah, papi. Ale, byen cheri. Manmi? Nou pa fache, okontrè, encore mieux. Vous allez me manquer. Patwon, ki bò w pral la? Ale machin nan devan mwen, silvouplè. An machin nan? Lè m ap vini, m ap. Ah, manmi, mwen soti. Ok, manmi. Ale machin nan devan mwen. Wi. Waw. N ap sonje n, papi a manmi. Ou toujou gon jan pou chame m. Èske w fè? Men cheri pa mari m ou ye. Mwen renmen lè yo konsa, yo pa vle nou konsa. Bebe, kite papi, kite papi fè dlo avèk pawòl sa tande. Kot misye ak machin nan? Depi tann sèk sa. E ou menm ki tolere tout sa l fè w bon? Ale cheri, jodi an e jou m li ye ok, e jou n. Ann kalme. Ok men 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 vakabon ap vini. Allons-y bébé. Bonsoir. Bonsoir. Est-ce que ça va, monsieur? Bon, bonjou. E ou konn abitye antre la? Oh là là. S'il te plaît, monsieur, pa kite la, s'il te plaît. Bòs Patrick? Bòs Patrick te a deyò avèk la madam. Oh là là, m ap pale avè w, èske Patrick la? An Patrick, non, Patrick pa la, avèk timoun yo k la. Men rele mwen, s'il te plaît. Bòs men, bòs, atansyon wi, gon chen move deyò a, li ka manje w. T'inquiète. Kisa? Qu'est-ce qu'elle dit? Pwoblèm bagay sa yo. Ah, mesye Patrick, ou te fini. Patron te di nou sot deyò. Patron te di nou sot deyò. Patron te di nou sot deyò, an vin di sa. An vin di sa. An vin di sa. Ok, tande. Depi patron vini nan m ap di sa. Desann, desann gade a. Ok, tande, ok. Ok, tande, m ap di patwon sa. M ap di patwon sa, m ap di patwon m wonte kòman sa antre la. M ap di patwon kòman sa antre la. Li fè m santi m ap viv lè l pa la m santi m annuiye. Kè m deritme lè m wè l menm gita kè m dezakòde. Li fè m byen, li fè m santi m byen. Li respekte m, amou san defo. Li pa oze ban m manti paske l konn kisa m ka fè. Mwen pa oze fè li tou paske li ka brize kè l. Li ka brize kè l. Lè m fache, mwen pa arive dòmi. E san li, mwen santi mwen afebli. Atansyon l, se li k arive nouri m. Nan fredi, li sèvi m dra pou li kouvri. Antre nou, pa gen twòp manti. Antre nou, men chade lanmou. Antre nou, senserite ak respè. Antre nou, sèl lanmou ki pou toujou. Antre nou, pa gen twòp manti. Antre nou, men chade lanmou. Antre nou, senserite ak respè. Antre nou, sèl lanmou ki pou toujou. Nou viv senp antre nou e lanmou. Ok. Et vous êtes seule à la maison? Bien sûr. Avec le petit mauvais kaki? Ah, kaki, egzajere. Oh là là, mwen egzajere wi. Sa m sot fè avè m devan la. E konsa, papi se yon mizè l ap pase avè l wi. Li ye, se konsa l ye. Se tout moun ki manke dega. Wi alò. Nou pa janm wè w, e ou pou bay papi yon ti dyalòg pou nou. Janm vin la? Non, nou la, bon, ou konnen travay la anpeche nou defwa epi nou pa. Men nou toujou wè ak papi, nou toujou pale. M espere nou pa fè l fache. Di Non, nou pa fè l. Sa fè pa ou te papa nou. Poukisa? Ou senp, ou cool. Epi, papi tèlman di avè nou. Non, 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 tande, tande, tande. Se pa vre, se pa vre. Papi cool wi. Men pafwa, e, nou konn fè l fache. Yeah, wi, wi. Wi, nou konnen gen ti fache. Konnen e imen nou ye tou. Nou jèn, papi pa vle kite n sèl. Men ou konnen, ou konnen, w ap, n ap konprann papi. Ou konnen kilè n ap konprann papi? Lè nou nan laj li. Ah, men jan nou ye la, nou genlè p ap di tann laj papi. Sa k fè sa? Li twò sevè avè nou. Non, li pa sevè, li pa sevè. Okontrè, sa l ap fè a bon pou nou. M pa renmen l. Fò pale avè l. Non, m toujou pale avè l. Kite nou fè ti soti. Nou pa janm soti ditou. Tout sèl lekòl la. Li pa konn mennen n soti? Non. Ou ta di papi bagay sa, papi t ap tiye w wi. Ok, ban m fè nou yon pwomès. Ap fèt non. Men nou mèt kwè m ke m pral pale avè l sou sa. Dayè! Merci, mesye Speed. Dakò. Wi. Patwon, m te tande pawòl yo wi. Gade. Paske, fò ta fè pale avè l men tou wi. Pou l te ka soti avè m tou. Nou soti. Wi. Mesye Speed, se konsa l ye wi, deyò. M renmen soti. Non, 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 tande, non, non, pa pale avè l konsa, pa pale avè l konsa. A bon, ok, m ap fè sa pou ou. Dakò? Bon, t ap joure mesye a devan. M pa t rekonèt li non. M ap fè sa pou ou, dakò? E kounye a w rekonèt li? M ap fè sa pou ou. E ou k rele Kaki a? Wi, wi. Ok, m ap fè sa pou ou. Dakò? A kiyès l ap soti? E nou menm li ye? Bon, m pa konnen, li mande m pou soti, l ap soti wi. M pa ka soti. M ap soti. M ap soti avèk nèg yo, m ap soti avèk ti chinwa. Oh, pa bay blag. Pa pale avèk li konsa epi. Ok, m ap fè sa. M ap mennen l soti, dakò? Li toujou ap bay papi. Lè nou pa pale konsa avèk li, l ap derespekte nou. Fon ti bak, fon ti bak, ou gon sant sous, fon ti bak. E pa chen m te kenbe, e pa chen m te kenbe, e pa chen m te kenbe, e pa chen m te kenbe. Deyò, deyò. Li egzajere vre, li egzajere vre. Deyò. Depi yon ti rad sou pa janm chanje. Tande non, tande non. Eskize. Tande non, a kilè papi ap vini? Eskize wi. A kilè papi ap vini la? Papi ka vini. Bon, li pa prete, paske tèt se pa prete. Moun sa yo genlè e plezi yo ale. Li soti lontan? Wi, men madanm li soti. Ebyen jan mwen m ka ale oubyen m ka rete tann li? Non, si w pa prese, w ap jis fè yon ti. Non, non! Vant chen an plen deja wi. Vant chen an te gentan plen wi madanm. Ay rès pa l la. Vant chen an plen. Chen pa ka manje ankò non. Si mwen a chen ap bon vre wi paske pa gen lajan pou mennen chen lopital non. Se move mès. Si m te konn renmen vyann m ta legliz. Oh, w ap tòde kò w. Kayli! Se madanm nan ki la. Madam? Madam? Madam Mila? Madam Mila? Kite m manje rès manje a mezanmi.